E wi, e wi, bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye, m espere nou anfòm, se zanmi pa nou Tayou la Luchadora ki antre lakay nou. Jan nou wè videyo a kòmanse, nou gentan wè de kisa ki pral pale, chinwa yo prepare nou. Men avan, men avan mwen di mèsi a tout moun ki te ekri nou sou Instagram, paske Tayou te toujou aktif sou Instagram, e ki te konn kisa ki te pase avan, ki toujou ap ekri, ap senpatize ansanm avè nou, ap di Tayou sa byen fè m mal, sa byen fè m mal, sa. Bon m te kontan sa. E ke e pa konnen, pa konn gras a Dye, m ka di gras a linivè, gras a la nati, gras a tout ce que, tout ce qui nous entoure, m ka di sa konsa, pwoblèm nan rezolu e Tayou est de retour. Tayou de retour, tout feu, tout flamme, avèk yon nouvo konsèp. Konsèp lan se sa, jan nou wè Videyo a kòmanse, nou gentan wè de kisa k pral pale nan videyo a. Ok, nou pral pale, nou pral fè reyaksyon sou mizik Wendyy, Wendyy the King, Lanmou s on leto li ye. Si w pale espanyòl, ou pa menm bezwen pale espanyòl, w ap konn sa sa vle di lento. Lè w di lento, sa vle di lan, despacito, tou dousman, lento. Lanmou s on leto li ye, sa vle di ke E ofinal, w ap twouve moun pa w la, ofinal ke ou gen pou satisfè de moun ki pral antre nan vi w, ki pral geri plè ki te genyen yo, ki pral ede w e geri yo tou sa, se sa ki lanmou s on lento li ye. Sa vle di ke an depi de tout bagay ou pa ka sentre, ou pa ka kache sa, lè l ap antre, ou p ap konn, menm lè w ap eseye bare sa, w ap eseye kache sa pou sa pa vini, lè l ap antre ou p ap konnen se kite w ap kite l vini tou dousman, w ap kite l antre tou lantman, epi sa k ap fèt la ap fèt. Se de sa nou pral pale e nan mizik la, nou pral fè reyaksyon sou mizik la. Premyèman, pou mizik la. Mizik la anfèt, bon m kòmanse depi nan kòmansman. Mwen renmen, mwen renmen melodi an, mwen renmen imaj yo vrèman klè, mwen renmen acting moun yo, e medam yo, mesye yo, ekspresyon vizaj yo toutotan. Epi mwen renmen, bon m pa pa wè sa m pa renmen nan mizik sa non, mwen renmen tout bagay, dayè depi se bagay k ap pale de lanmou, lanmou fèt pou tout moun. Si w pa gen lanmou nan kè w, ou p ap ka renmen pwòp tèt pa w. Si w pa ka renmen pwòp tèt pa w, kijan w pral fè renmen yon lòt moun? Ok, e sa fè gen de moun, pou m ale pi lwen, gen de moun ki di w konsa ke depi w pa ka renmen yon animal, tankou animal domestik ki trè komen yo, tankou chyen, chat, si w pa ka renmen yo, yo pa wè pou ki rezon, sitou moun ki trè, ki te renmen bèt yo, pa wè pou ki rezon yo pral fè w konfyans avèk lavi w, paske si w pa ka renmen bèt inosan sa yo, ou pa ka gen lanmou nan tèt ou. Pou moun ki ale bokou pli lwen pou montre nou ke sa ki vle di lanmou an. Bon, mizik sa, jan l kòmanse a, jan l kòmanse a, yo moutre w tankou King nan soti nan machin, yon machin tou de blan, soti epi li vin esplike yon bagay. Timoun pa kache di nou sa, mwen renmen sa anpil e kòm tankou King nan soti nan machin li, li vin di nou sa l panse, li vin di nou pa don't worry, don't worry, tout bagay ap pase jan l dwe sipoze pase, pafwa fò kite moun k ap maltrete w la, e fò di stop a la maltretans, fò di stop a tout bagay pou w ka kite yon lòt moun sa ki konn valè w la vini pou l ka konble tout vid yo. Ayayay, m renmen sa. Kè, li pa kè li pa gen kè, li pa titye. Ou pa epanye nenpòt kote w sitiye. Ni. Li pa gen limit, lanmou pa gen limit, li pa epanye pèsòn depi lè a rive epi tou sa w tande a ou pa ka di non, pa ladan li menm jan ansanm avèk lanmò. Ou pa ka epanye lanmò paske jou pou l vini an, ke w te al kache anndan vant manman w, oubyen w al kache, pe enpòt kote w al kache a, l ap jwenn ou kanmenm. Sa vle di li pa gen limit, li pa epanye pèsòn, li antre lè l vle, konsa. E de sa King nan ap pale. Inosan ni kiyès ki tiye, li pa gen baryè, li pa konn sa ki l tiye. Bon, bon m avanse l pi devan. Moun eske nou konprann nou eske nou konprann sa kap di nan mizik lan la franchman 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 m pa wè sam ta di yo mo yo pwofon mo yo ou pa ka pa ret endiferan ansanm avèk mizik sa paske se e tankou e tankou mwen menm pèsonèlman m wè mizik la pale avèm paske e j'ai déjà été amoureuse j'ai déjà aimé des personnes e malerezman sa a mal fini e pou m montre w ke m pa wè sa m pa wè sa m ka di de mizik lan lè w avanse mizik lan plis paske m pa vle paske m pa vle YouTube ban m pwoblèm pou mizik la m ap pase a e Men poutan ou ka kite l pou on lòt ou renmen plis ki just wè w tankou on moun l ap bay pwoblèm. Wouyy sa vle di ke Ou ka kite e ou ka ansanm avèk yon moun, ou kite moun ou renmen an epi tou wal ansanm avèk yon moun ke moun sa se pou de kou e li pou li wèw nan zyew epi tou ou menm ou kite vrè moun ou renmen an wal renmen ansanm avèk moun sa. E tout sa kap debat nan mizik la e tout sa yo ou konprann. Banm pranl preske nan fen an paske m pa vle video a twò long. Li pat merite w si e larin ki nan non w nan fò w reziye w koz dèfwa li biza w fason w renmen an ale pou ka. Jwenn moun ki renmen w nan. Se vre nan lanmou. Eske nou tande pati sa? Bon m moutre nou. Bon m fon ti retounen back. Koz dèfwa li biza w fason w renmen an ale pou ka jwenn moun ki renmen w nan. Se vre nan lanmou. Men li di wi, li di, pawòl sa di, li bizarre vre pou w kite moun ou renmen an ale pou ka jwenn moun ki konn valè w la vre, moun k ap pran sa an konsiderasyon, k ap konn sa k rele renmen, lè sa fè mal kòmsi lè w renmen epitou moun nan pa wè sa, moun nan pa ka ba ou resiprosite a. E sa l vle di nan mizik la? Li bizarre pafwa fò kite moun ou renmen an ale pou ka jwenn moun paske fò gen espas nan ou menm si li l ap di pou ou, l ap difisil pou ou men fò gen espas pou ou reprann ou vit ke posib pou sa pa afekte w twòp pou men l trè di. Li di sa, li di, li bizarre tou, pafwa fò kite moun ou renmen an ale pou ka jwenn moun ou renmen an. Men yon lòt moun prale trankil malgre chak kou yo pa janm ke renmen non menm si lanmou fò monte nan syèl men padon sou fado. Bon, m pa wè sa m ta di ankò de mizik sa. Yes, m pa wè sa m ka di de mizik la ankò. Moun yo byen act, moun yo ekspresyon vizaj moun yo au top. King nan di sa pou l di l pa pase akote. Dayè s on moun ki pa renmen pase akote, sa pou l ap di a li di w li kareman. E wi fè cho wi, m pa konn m pa konnen si se paske m ap pale de King nan. Chinwa yo nou konnen depi n ap pale de moun sa, gon jan ou ye. E mizik lan bèl, m renmen mizik lan, melodi an bèl, tout sa k pase ladan o kou de mizik lan, tout eksepsyonèl paske mwen menm son son tèm m pran sa a kè paske lanmou se gwo bagay. Si w pa gen lanmou, ou pap ka renmen pwòp tèt pa w, ou pap ka renmen lòt moun ensi swit. Se gwo gwo bagay lanmou ye, m pran sa a kè e m renmen mizik lan. Dayè m toujou renmen mizik King yo, men mizik sa pèsonèlman mwen renmen l. E wi se te e reyaksyon sa m vin fè sou videyo a. Si w poko gade videyo a an konplè, paske m pa ka pase tout pou YouTube pa ban m pwoblèm sou li. Men m envite w al gade l, Lento Wendyy. Depi w make Lento, w ap wè Wendyy monte, w ap wè mizik lan. Mizik lan rete a 1 pwen konbyen milyon de vi, sa vle di w gentan wè ki moun ki te swaf mizik lan. M envite w al fè sa, w p ap regrèt. E pa bliye follow nou sou Instagram sou non Tayou La Luchadola. Kounya Tayou La Luchadola e sou TikTok sou non de Tayana 95. Al abòne ansanm avèk nou. Fè nou santi nou la paske jan m renmen nou an, m swete ke nou renmen m konsa paske m pa vle lage nou yon may. E ke m te kontan pou m fè reyaksyon sa, wè di m sa nou panse nan seksyon kòmantè a. Pa bliye ban m yon like, kòmante, abòne, voye zanmi w, fanmi w, mennaj ou, boubout ou vin fè pati de team sa, nou p ap regrèt. Se te zanmi pa nou, Tayou. Au revoir, à la prochaine.